tous, bonjour mes chers frères et sœurs, les amis de la prière matinale, bonjour, bonjour à vous tous, un grand bonjour à tout nou menm k ap tande nou maten an. Byen, kòm toujou, nou salye w nan non Jezi gen tout pouvwa. Nou espere ke ou trè byen e nou dezire ke w byen e nou konnen pa la gras de Dye, ou te dòmi, ou leve maten an, se yon jounen anplis ke Lèsenyè akòde nou, li ba nou, enben pou rezon sa a, nou remèsye Lèsenyè, nou bay Bondye glwa pou sa ke l fè e sa l ap kontinye fè pou nou, pou grand opòtinite ke li akòde nou, pou nou kapab leve an vi maten an. Nou di Bondye mèsi e nou salye chak ou menm, chak zanmi, chak frè, chak sè ki deja leve, ki deja kanpe sou de pye yo, ki deja sou wout pou y al travay, osinon nan aktivite pèsonèl yo, a la mezon, patou, ebyen maten an, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye nan gras li kapab kontinye beni w, kontinye pwoteje w, kontinye gade w. Ebyen, nou envite w pou nou kapab ansanm di Bondye mèsi e nou vle priye pou ou menm, pou Lèsenyè toujou kapab pwoteje w, toujou gade w e toujou fè w gras. E nan tout sa w ap fè pou ranpòte le siksè, pou ranpòte le siksè, ranpòte la viktwa nan tout sa w ap fè pou toujou genyen viktwa, pou toujou genyen avansman, pou toujou genyen pwogrè. Maten an, donk, il est bon, mes chers frères et sœurs, comme je vous ai dit, pou nou ansanm di Bondye mèsi pou gras li, pou favè li. Nou envite w kapab priye Bondye ansanm avèk nou e apwoche ansanm devan le trône de la grâce. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye avèk ou. Bonjour, bonjour. Lisons la parole de Dieu. Avant de passer à la prière, je vous invite à lire avec nous la parole de Dieu retrouvée dans le psaume 9. Lisons à la gloire de Dieu. J'ai loué l'Éternel de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très-haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu sièges sur ton trône en juge tes juges. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Parole du Seigneur. Mes amis de la prière, vous qui m'écoutez ce matin, je vous invite à être toujours reconnaissant envers le Seigneur, tout ce qu'il fait et sa ke li ap kontinye fè pou nou. Comme a dit le serviteur David ici, qui a chanté, je chanterai ton nom, je louerai l'Éternel. L ap chante le nom de l'Éternel pou sa ke Bondye fè pou li. Maten an, gen anpil nan nou, le Seigneur a fait de grandes choses pou nou deja. Wi, m kapab di sa Bondye fè pou nou, e nou pa gen bouch pou nou eksplike, nou pa gen mo pou nou rakonte les merveilles de Dieu, la protection de Dieu, la grâce de Dieu envers nous-mêmes. Men konbyen nan nou, kèlkefwa, ki temwanye, konbyen nan nou ki kanpe pou l ap di, voilà ce que Dieu a fait pour lui. Pou l ap gade, tankou sèvitè a di, compter les bienfaits de Dieu. Mete tout devan zye nou e nou va wè kòman yo gran. Konbyen nou, kèlkefwa, ki gade sa Bondye fè pou nou, ebyen, ki apwoche devan Lesenyè pou di, wi, Senyè, ou fidèl, ou gran, ou fè des choses extraordinaires. Pour cela, je chanterai ton nom, j'exalterai ton nom, je ferai connaître ta gloire parmi les hommes. Lèse m di w, mes chers frères et sœurs, Dieu, lòske li fè yon bagay pou nou, li vle pou nou rekonesan. Li vle pou nou rekonesan, li vle pou nou ofri action de grâce. Lè m di action de grâce, m pa vle di ke e al fè yon pakèt grann choz, non, pou nou remèsye le Seigneur, pou nou eksprime kè nou, eksprime nou menm antyèman devan le Seigneur pou sa ke l fè pou nou. Ou te malad, ke w geri, ebyen li bon pou temwanye, li bon pou pale de Dieu, li bon pou di, Dieu est grand, il a fait des choses extraordinaires, il a fait des merveilles pour ou menm. Donk, le serviteur David, dans le psaume 9, li kòmanse pou l di, J'ai loué l'Éternel de tout mon cœur, je chanterai toutes tes merveilles, je ferai de toi le sujet de ma joie et mon allégresse, je chanterai ton nom, Dieu très haut. Hein? J'ai loué l'Éternel de tout mon cœur. Pou raple w, nan listwa Bib la pale nou, kote ke David te fin ranpòte yon viktwa sou ènmi li, ebyen, lè l ap retounen avèk lach kontra Letènèl la, li te pran danse, e Bib la di, rad li te sot tonbe. Sètensi ke sa fanm Milka, la fille de roi Saül, te imilye David. Men pou rezon sa a, Bondye osi te pran jijman David te chati la femme Milka, son épouse, li te rete steril. E pa paske Bondye move, Bondye li bon. Men lòske w ap louwe Lèseyè pou sa l fè pou ou, lòske yon moun ta vle entèveni pou li di ou pa dwe fè l konsa, sa pa fè Bondye plezi, paske Bondye li menm, li renmen laglwa, li renmen lòske pitit li ap ba l glwa, ap chante non li, ap egzalte non li, ebyen ap di kòman l gran, kòman l fè dè mèvèy. Alò maten an, ou menm k ap tande nou, donk mwen envite w pou pa gen yon konpòteman dengratitid, okontrè se pou w trè rekonesan pou sa Bondye fè pou ou. Li ba w pitit, ou te ansent, ou al lopital, ou akouche, ou sòti byen. Li ba w 1, li ba w 2, li ba w 3, li ba w plizyè anfan. Mari w soti, li rantre, madanm ou soti, li rantre, manman w, papa w, frè w soti, yo rantre. C'est une bénédiction, vous devez louer l'Éternel. Hein? Vous devez reconnaissant envers Dieu. Alelouya. Ou t ap mande Bondye yon bagay, li fè l pou ou, ebyen, aprè ke resevwa sa Lesenyè fè pou ou an, ben, vous devez dire comme David, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Konbyen nan nou maten an ki prè pou nou kapab di Bondye mèsi, pou nou kapab louwe Lesenyè, pou nou kapab adore Bondye pou sa li fè pou nou? Konbyen nan nou ki prè maten an? Mwen envite w avèk nou maten an, an nou ini vwa nou ansanm pou nou apwoche devan le trône de la grâce pou nou di Bondye mèsi, car il a fait des choses extraordinaires. Il nous a sauvés, il nous a bénis. Ebyen, li tande priyè nou yo, li geri nou, li pwoteje n, li gade nou. Nou dòmi, n leve, ebyen, li bon pou n di, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Pou nou di, je louerai l'Éternel en tout temps et sa louange sera toujours dans ma bouche, comme a dit le serviteur. Je vous invite ce matin, en signe de reconnaissance, pou nou kapab ainsi prier le Seigneur, car Dieu est grand. Il a fait des choses extraordinaires, il ap kontinye fè ankò des bagay que l'homme n'a jamais pensé et n'a jamais espéré. Prions le Seigneur. Dieu d'amour, Dieu fort, Dieu grande miséricorde, Dieu juste, Dieu saint. Ce matin, je vous dis merci car vous êtes grand et merveilleux. Vous faites des choses extraordinaires, des choses que l'esprit de l'homme n'a jamais pensé ni imaginé. Seigneur, nou di w mèsi maten an, paske ou se gran Dye nou, ou se mèt nou, ou se sovè nou, nou di w mèsi, Seigneur. Mèsi pou chak frè, pou chak sè, pou chak zanmi k ap tande nou, pou chak moun ke w pèmèt maten an ki ap odisyone sèt priyè avèk nou. Nou di w mèsi, Pè adorab. Nou reklame la bénédiction de Dieu kapab repoze sur chacun d'eux, sur nos enfants, sur nos frères et sœurs, nos amis, sur tout moun k ap tande nou, kèlkeswa kote yo ye maten an, e nou reklame ke la grâce de Dieu et la bénédiction de Dieu kapab demere sou yo, espesyalman sa yo ki malad. La sè nou ki malad nan po li, la sè Nadine, e dot ankò k ap soufri ak yon maladi, men maten an nou deklare se pou yo geri par la puissance du Saint-Esprit. O wi, Senyè, ou fè des choses extraordinaires. Ou geri san medikaman doktè. Ou konn fè des miracles, ou konn fè des opérations. Maten an nou konte sou mirak ou, nou konte sou operasyon w ap fè des choses grandes et merveilleuses. E moun va temwanye, chak moun va chante pou yo di kòman reyèlman ou te tande priyè yo, ou te geri yo, ou te restore yo nan soufrans, nan difikilte ke y ap travèse, Senyè. Maten an, Bondye, nou konte sou ou, Bondye. Reklame se pou zanj ou kanpe otou de nou, otou de chak frè e sè, kapab pwoteje yo, se sa pawòl ou di, w ap voye zanj ou yo pou kanpe bò kote moun ki gen krentif pou ou, pou rachte yo nan danje, pou yo pa pran nan pèlen dyab la, pou yo pa pran nan pyèj Satan, okontrè, dyab la, Satan, va pran nan pyèj ke l te tann nan, Senyè. Maten an, men nou remèt chak moun ba ou, Senyè. Nou remèt chak frè, nou remèt chak sè. Ou konn difikilte y ap travèse, ou konn pwoblèm yo, ou konnen sa ki devan yo, ou konnen sa yo pa ka rezoud. Men ou menm, Bondye, pa genyen pwoblèm ke w pa rezoud. Pa genyen maladi ke w pa geri. Pa genyen soufrans ke w pa konnen. Pa gen pwoblèm ke w pa konnen. Ou konnen tout, Senyè. Men piske w konnen yo, nou mande w ke gras ou, nan gras ou, nan benediksyon w yo, Senyè, nan pwisans ou, Pè damou, ou kapab ede frè nou yo, ede zanmi nou yo, ede tout fanmi nou yo, Senyè, k ap pase yon moman difisil, k ap pase yon moman ke yo menm yo pa konn sa pou yo fè. Jezi, Pòl di, otè a chante pou li di, lè sou latè ou te yon nonm, ou te grangou e ou te tante, ou konn sa ki nan kè lèzòm. Pòl di, Senyè, tout moun ki rele w gen pou jwenn delivrans. E swa moun ki rele Jezi, anben gen pou jwenn delivrans. Tout moun ki vire fas yo gade w sèlman nan pwoblèm ke w ye an, se pou yo jwenn delivrans. Men maten an, ke chak moun k ap tande nou, pa pouvwa Kris lan, ebyen, pa la benediksyon de Dye, yo kapab vire zye gade w. E konsa yo va jwenn delivrans maten an. Senyè, ou menm ki pli wo pase, plase, ou menm ki konn kè nou, konn lespri nou, ou konn nanm nou, Senyè. Ou konn ki rezon ki pouse chak nou menm apwoche devan w maten an. Ben nou deklare, nou mande, Senyè, e pou gras ou kapab toujou atenn nou, pou gras ou kapab toujou akonpanye nou. Tanpri, Senyè, geri malad yo, Senyè. Sa ki malad nan zye ki pa wè, ki malad nan pye ki pa ka mache, ki malad nan tete k ap soufri avèk sè nou. Men nou konnen w ap fè yon gerizon ekstraòdinè pou li, Senyè. Sa ki gen kis nan ovè yo, sa ki malad nan kè, sa ki malad nan kolòn vètebral yo, sa yo ki fè kansè nan san, kansè nan zo. Amen. Deklare pa le pouvwa di Sentespri, amen, se pou yo jwenn gerizon maten an. E pou Lespri ou kapab touche yo. E pou Lespri ou kapab geri yo, Senyè. Paske nou konnen w gran, ou mèveye. Ou fè dè choz ekstraòdinè. Sa yo k ap soufri, Senyè, sa yo ki pa gen sekirite, ki pa gen kote pou yo dòmi, ki pa gen manje pou yo manje, ki pa gen kay kote pou yo repoze, Senyè, ki nan prizon san koz, ki pa wè, ki pa konprann anyen. Nou mande w tanpri, Bondye, ou ka fè dè mèvèy pou yo. Ou kapab geri yo. Ou kapab voye zanj ou, Bondye, ouvri pòt prizon an, menm jan w te fè pou Pyè. Ou kapab mete yo deyò. Senyè, maten an, Pè, nou remèt lavi nou. Nou remèt lespri nou, nou remèt ministè nou. Nou remèt tout zanmi nou yo ba ou maten an. N ap mande w tanpri aji pou nou. Aji e kanpe pou nou e defann nou, Bondye, lòske n nan move pa, lòske n nan move chemen. E nou konnen w ap defann nou, w ap pwoteje nou, w ap gade nou, Senyè. Nou remèt chak jèn ba ou. Chak moun, chak adilt, adolesan, chak anfan, Bondye, ki deside pou yo chache w, prezans ou, fè yo jwenn ou, Bondye. Ou menm ki nan pawòl ou, tout moun ki chache w, li gen pou l jwenn ou, e li gen pou l jwenn la gerizon e la benediksyon. Que la bénédiction de Dieu kapab sur chacun de nous. Que la grâce de Dieu nous accompagne, que la puissance de Dieu kapab demeurer avec nous. Et que l'Esprit de Dieu nous accompagne. Soyez bénis maten an. Prospérez, protégés, bien gardés par la puissance du Saint-Esprit. Que l'Esprit de Dieu vous garde, vous protège, il reste et demeure avec vous de tout ce que vous faites. Bondye beni w maten an. Gras Bondye avèk ou. Ou menm k ap tande m maten an, ebyen, ke le Senyè kapab beni w, pwoteje w e gade w. Nou dezire ke gras Bondye kouvri w maten an. Ke Lespri Bondye rete avèk ou. Soyez prospérés. E nou swete w siksè, la sante, la prospérité. Que la grâce, que la paix, que la grande bénédiction de Dieu reste et demeure avec vous, non pas seulement pour ce matin, mais pour tout le temps et l'éternité. Soyez bénis, protégés et gardés. Soyez bénis, protégés et gardés. Soyez bénis, protégés et bien gardés par la puissance du Saint-Esprit. Dieu vous bénisse. Dieu est avec vous. Bonjour et Amen. Devan pwisans ou.